Èske w te konnen gen Ayisyen k ap eseye fè ti avyon de gè? Mwen envite w gade videyo sa a pou plis detay. Jodi a, mwen vle pataje avèk nou yon eksperyans ki te fè m reflechi sou talan jèn ayisyen yo. Pandan m te sou plas Simon Bolivar la, bò waf Okay la, mwen te tande bri t ap fèt. Lè mwen te ale pou fè yon ti gade, m te dekouvri yon jèn ki t ap fabrike yon avyon de gè. M te sezi pou pasyon li te montre pou sa l ap fè a. Sa se yon egzanp vivan sou tout sa jèn yo kapab fè si yo jwenn ankadreman ak resous ki apwopriye. Malerezman, anpil nan yo souvan ap lite pou jwenn sipò, men potansyèl yo se san limit. Nou bezwen plis inisyativ ki ka pèmèt yo devlope kapasite yo. Si nou ka bay jèn sa yo plis opòtinite, nou ka jwenn moun ki ap ka chanje avni peyi a. Jèn sa yo merite yon chans. Ann sipòte talan sa yo, paske yo se avni nou. Kenbe je sou yo, paske yo ap fè gwo bagay. Sa yo se yon sistèm avyon de gè m pral fè. Paske si w wè mitan sa, sa e mitan la kote, sa e kè avyon an. A e de pati bò avyon an, sa e fenèt yo m kòmanse fè men m pa fin fè paske tou lè de bò yo pral gen fenèt ladan. M ap fin travay po avyon an, annapre pati chèz yo pou m al fè yo, kote wou yo pral ye pou m al fè yo. Ok. Bon, just se sa, paske travay la poko fini, travay la se yon travay ki an èv li ye. Sa, pi fò travay la dèyè, konprann nou? Ok, ok. Pi fò travay la dèyè. Èske w kapab di nou ki kote lide sa sòti pou fè avyon de gè sa ou di w ap fabrike la? Se yon patnè m alèz avè l, men misye konn fè avyon, konn fè machin, men m pa raple m, m pa fin raple m non misye. M wè kote, e pa m pa wè kote l fè l non, m wè l nan men l. Paske gen seri de bagay li fè, kisa l te fè devan m? Li fè tèt la devan m, annapre li fè ke a avèk menm zèl la pa t fè annapre m wè l, m wè l gade m wè l bèl, se yon bon travay li fè, m di ke fò m al gade m wè si m ka fè l tou. Paske pandan m ap mache m jwenn pakèt bann vye pyès ki gen vis ladan. M pran yo, m di a sa misye fè a. M pral fè men pa m nan m pral pi modènize. M pral fè pa m nan yon avyon de gè. Ou konprann non? Ok. Paske se yon bagay ke mwen renmen anpil, sòlda. Paske lè yon peyi gen lame ladan l, gen sòlda la, li kèlke choz. Lòt nasyon p ap ka antre sou li fasil. Paske sòl la, li gen sekirite. Ou konprann non? Pa nan Ayiti, sa k fè Ayiti konsa? Se paske pa gen sekirite sou sòl yo. Peyi a, nasyon an bliye tèt li ki kote l soti. Ou konprann non? Men menm, m fè sa la, menm ke m pa jwi l, m pa jwi 50 an, men si gen lòt menm jan avè m ki pwofite annapre demen si Dye vle, peyi a ka gen yon lòt chanjman, ou konprann non? Ok. Si m ap fè sa, yon lòt ap chèche fè motè a, aparèy ki pèmèt mach avyon mache a, yon lòt konnen, 2, 3, 4, 50 an, nou ka pwogrese yon avyon ki vole, ou konprann non? Ok. Menm ke pa mwen menm, men yon lòt. Donk aprè ou fin fabrike avyon de gè sa, kisa ou konte fè avèk li? Mwen, m la, m pral fè lajan avè l, yon moun ki ta renmen wè anndan l, paske anndan l, m pral met chèz, m pral met kabann pou lè sòlda yo blese pou yo pran swen yo anndan avyon an. M pral met pwotèj sou yo, pa kwa m pral fè yo. M pral met eponj anndan avyon an. M pral mete yon sòt de prela anndan l pou lè moun vini pou yo pa wè tòl la parèt vi. Ou konprann non? Ok. Talè a, ou sot touche yon pwen ki esansyèl, ok, ki ekstrèmeman enpòtan, lè ou pale de sekirite. E èske ou prè pou ta mete men pou ede Ayiti soti nan sa l ye a? Bon,. Ayisyen w konn ki nasyon li ye, nasyon m li ye, m pa ka rayi wè l, men mwen menm m ka rayi ke sa l fè, sa ke li mennen. Ou konprann non? Ok. Mwen menm pou m ta, yo pa ba w valè, depi e malere w ye, sot nan fanmi malere w pa gen mwayen, sosyete a pa gen respè pou ou. Menm ke w te gen valè, men y ap bat ou pou yo ka minimize w, pou yo kapab toujou wè w rete pi ba ke jan w ye a. Ou konprann non? E tandiske mwen pa ta dwe konsa, sa k fè peyi a konsa. Si peyi a konsa, li pa bon. Ti jèn yo, yo pa gen avni. Paske a chak fwa ke yo gen yon talan, pa gen moun ki pote sekou avè yo, yo imilye yo. Ou konprann non? La, peyi a pa gen vrèman pwogrese vre, tandiske si y al nan yon lòt peyi, etranje ap ba yo valè paske y ap wè sa yo ka fè, sa yo merite. Èske si on lè ou ta jwenn rantre nan lame a, FADH, w ap fè sa? Wi. Aparèy sa a w ap eseye fabrike a, nòmalman se enjenyè ki ta sipoze fè li. Bon, se sa w di a, se sa. Bon, mwen menm, ak teknik pa m, mwen m ka fè l. Pase m yon bagay m ka di w. Lè gen kouran, ou gen dwa pa la paske elektrisite m aprann. M gen dwa pa gen aparèy, jan pou m ta met kouran yo ladan, pou m ta mete l. Men jan w wè avyon an gen tout limyè l ladan, konsa m pral mete l. M pral met vit. Tout bagay yo gentan la. Dokiman avyon an gentan la, po a prèske fini. Alò, ou pale de dokiman. Ki tip de dokiman? Kawotchou yo, pòt, vit, fenèt. Tout gentan la. Sa fè, bon talè apre m fin fè sa la, se anba avyon m e pla avyon. Li fini. Paske sa e Mwen di sa w ap gade la, sa e ke avyon an. Sa e sistèm ke m pral, men ke m pral refè paske l pral twò piti. Pou avyon sa e anba, sa e plafon avyon an. Ou pa di nou kòman ou rele non zanmi. Bon, non pa m e Jameson. Ok. Donk, Jameson, mwen te vrèman kontan pou m te fè ti pale sa avèk ou e mwen felisite ou antan ke jèn ki gen kapasite sa pou fè yon avyon de gè, alò jan ou di l la. Donk, alò m pa konnen èske m ap pou m ta wè avyon an lè ou fin fè l. E de tout fason mwen swete ou kouraj e siksè nan sa w ap fè a. M swete ou pa dekouraje, donk kenbe la. Wi, mèsi anpil.